Nouvèl Pam TV. Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa dwe bay. Yo frè, men kijan bagay la ye. Nou pa boule skwat, nou pa boule skwat. Li tou, skwat yo mouri a, m egrèt. Men sa m egrèt la, paske skwat yo pa sipoze mouri. Ou wè sa m di w la? Paske bagay yo sa yo, bagay yo e dyalòg yo ye menn pou tout pwoblèm rezoud. E dyalòg bagay yo ye. W ap wè skwat yo mouri kòmsi nan echanj de tir. Pa gen skwat kòmsi pa gen polis nou pran a men ke n touye. Sa vle di e echanj kout bal pandan y ap tire kout bal sou nou, n tire kout bal sou yo. Ok. Wè, yo nèk desann cha, ou wè n met dife nan cha epi yo desann, y ap fè kout bal, n ap fè kout bal, yo mouri nan echanj de tir. Wi, y ap fè kout bal ansanm avè nou, bal frape sou nou. Bal pa yo pa rantre sou nou. E sa k fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule skwat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo, ou konnen bagay mistik la. Tout moun konnen, Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun ki dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, en. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Men antere m pral antere yo la. M gentan achte sèkèy, men kav la la, men bouch kav yo ouvè depi maten. E kounya la, e sèkèy yo gentan vini. Sèkèy yo gentan vini. Kounya la, nou pral mete yo ladann la. N ap chache yon, men gon pè savann la, pè a pral, n ap fè pè a chante l. N ap fè pè a chante l, epi n antere yo. Paske skwat pa sipoze, yon skwat pa sipoze boule. Bon, kòm li pa sipoze mouri tou non, men kòm li gentan mouri, ok. Wè sa m di w la, en. Apre sa fè, an mwen, m ap voye foto sèkèy yo moutre w tou. M pral voye foto sèkèy yo moutre w tou. M wè w plis kòmsi ap voye moute. Pito kòmsi, nou menm Ayisyen men kijan n ye. Nou kòmsi, nou pale sou sa n panse, nou pa pale sou sa n konnen. Nou pa atake polis yo deyò a. Polis yo rantre, n pa tire avè yo non. Polis yo rantre, n pa tire avè yo non. M pase tout nèg mwen lòd, piga yo tire yon bal sou polis. Li sou cha. Wè. W ap wè cha a antre, n pa janm tire avè l. Men kote n vin dedouble. Imedyatman, o, lè n gade yon lòt traktè vini, traktè kòmanse ap kraze kay. Ok, pandan traktè kòmanse kraze kay, m tou voye 2 M14, 2 M14, yon M60, m kwè m gen M60 deja. M voye 2 M14, yon M60, plizyè lòt zam sou traktè a. Ou wè sa m di la, m tou lage koukouwouj. M tou di mesye, kòm nou pa t ap tire a polisye yo, ke yo te bagay, ebyen, la, e gè l ye, mesye, pa gon cha k ap soti. Bon, vin gon cha k soti, 3 cha t anndan avè nou. Ou wè m tou fè bare wout la, m tou fè bare wout la, m tou fè fouye tou. Nou tou bloke yo la, bon, nou boule yon cha. Ou wè lòt la, nou pa boule l non. Ou wè lòt la, men l bò kote m nan la. Nwa, cha skwat la menm, men l nan men m la. Ou wè sa m di w la? Ou konn sa k fè m pa fè vòys, m pa bagay, kòmsi si m al fè vòys, kòmsi pwovoke m pral pwovoke moun. Ou konn aktyèlman la, kòmsi sa m mèt di, mouvman pa bon, mouvman pa bon, men l fèt, li fèt. Sa k fè m di w l fèt, li fèt. M pa ta ka kraze ponyèt mwen pou m kite yon nèg vin touye m. Pa gen moun ki ta renmen mouri. Pa gen moun ki ta renmen mouri non frè. Wè sa m di w la, eh? Di sispann voye moute. Ou konn sa k fè m pale avè w konsa? E paske m wè w ap voye moute nan yon degre. Ou wè sa m di w la, eh? M wè w ap voye moute nan yon dènye degre. Ok, kounye a m esplike w pou m fè w konprann. Aprann jije sou sa w konnen tande. Pa jije sou sa w panse. Li tou, si w pa gen matirite pou fè yon bon analiz, pran yon moun, lè w tande yon pawòl, pran yon moun kòmsi ki gen kapasite, mete l chita, fè l esplike w. Sa, men sa sa fè, men sa sa fè. Nou pa t tire sou polis yo. Yo pa t ap kraze kay m lage koukouwouj. Wè, paske kay malere pa kab kraze. Imajine w, oke, lè kay malere yo kraze. Imajine w byen. Oke, kay malere a kraze. Sa w fè? Ou pa fè anyen non. Bon, Izo la, Izo la, Manno la, oke, tout nèg yo la, zam yo la, bal yo la. Bon, kraze kay, sa w fè? Toujou Ayiti anpil wi. Ayiti pa gen sèl Vilaj de Dye ladan non. Oke, lè w si w met nan tèt ou Vilaj de Dye w ap kraze. Oke, w kraze Vilaj de Dye. Oke, lè w kraze Vilaj de Dye, kounye a m pral dòmi Channmas? M pap dòmi Channmas monchè. M pap al dòmi, m pap al dòmi Channmas anba tant. Ou wè sa m di w la wi. Pa tout, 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 tout teritwa ayisyen an, Ayiti a, tout ayisyen gen dwa ladan. Tande frè m. M kwè w ap ase, m kwè jan m esplike w la, m kwè w ap konprann wi. M kwè w ap konprann. Si w pa chwazi konprann, Si w pa chwazi konprann jan m esplike w la, w a fè yon lòt bagay, w a fè sa k nan lide w. Si w ap vini tou, si w ap vini, ou ka vini. Si w pa chwazi konprann li, men m pale avè w pou w konprann. M ap pale, mwen ekri m, m pa konn nimewo w. Wè, mwen ekri m, m pa konn nimewo w. Sa vle di m pa konnen w tou. Sèl sa w di, ou di yon polisye w ye, m esplike w jan bagay la ye. Ou tande? Si skwat yo m te pran yo a men, yo pa t gentan mouri, m pa t ap touye yo. Li tou, ou wè m pa boule yo, ou wè m antere yo. Ou wè sa m di w la, e? Men m antere yo, men m achte sèkèy mwen byen chè, bagay. Sa vle di 4 antèman m mèt di m ap fè la. 5 antèman. 5 antèman. Ok, m kwè w konprann. Si w pa chwazi konprann, W a fè sa k nan lide w. Si w pa chwazi konprann wi, w a di m sa w ap fè. Si w ap vin kote m.